Hey, salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou Blue Dini P. Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, yon videyo trè espesyal. Men avan mwen rive pi lwen, m ap di nou tanpri silvouplè ou menm ki poko fè sa, abone avèk chanèl la pou mwen, epi ou menm ki fè sa deja, mèsi e kontinye pataje videyo pou nou. Videyo jodi an se yon videyo makiyaj degize avèk yon mas vizaj. Videyo sa fè m panse anpil de plizyè bagay ki ka rive yon moun nan tan sa, avèk nouvo bagay k ap vini chak jou, nouvo trik k ap vini chak jou. M te pran yon ti tan pou m reflechi epi mwen pote videyo sa pou nou. An nou swiv ansanm. Bon, vwala mes amours, jan nou kapab konstate sa k ap fèt la la, n ap swiv yon dam ki pran yon mas li foure nan vizaj li epi li pral degaje l pou l transfòme l a yon vizaj yon moun tout bon. Mwen menm lè m ap imajine, m pa imajine sèlman sou kesyon de afè twonpri, de bote anvè yon gason kèlkonk, anvè yon moun kèlkonk. E menm si nou ta fè yon ti tan pale sou li, ou ta rive yon kote, ou rankontre yon bèl dam pou la premyè fwa, yon moun ou pa t konnen deja. Epi sa ou tande a nan dyalòg, ou gen dwa menm enterese avèk moun nan, e santimantalman palan, sa ou tande a bèl ti koze, echanj de nimewo tout fèt, epi sa pral fonde yon relasyon. E anpil fwa, relasyon yo konn kòmanse an jwèt epi yo vin serye. Epi yon jou ou pral dekouvri moun ke w te wè a, moun ke w te gen relasyon ansanm avèk li an, kèlkeswa relasyon, li te mèt yon relasyon amikal ou santimantal, men lè ou vin dekouvri vrè vizaj moun sa, imajine kijan sa ap choke w. Bon, sa se yon bagay ki fèt chak jou, mekòp tèlman vin degize moun kounya, ou pa janm vrèman konnen, e si w pa t konn yon moun deja, se yonn nan rezon ki fè m di, lè ou pa konn moun, pa monte sou moun. Ok. Kounya mwen ta pran lòt faz la, nan faz ènemi, si ou ta gen yon moun ki bezwen fè w mal. Imajine w si w, bon, 95 pousan relasyon ayisyèn yo, e lè yo kraze toujou gen yon rankin ki rete. 95 pousan, toujou gen yon rankin ki rete. Pou ta gen yon ènmi ex, ke l te gason, ke l te fi, paske gason yo tou degize yo tou, ke l te fi, ke l te gason. Epi bon, kòm se yon fi k ap fè aksyon sa la, epi ou gen yon ex, e fanm sa ou te fè l anpil mal oubyen relasyon an te fini yon fason mal ke li toujou gen yon rankin nan kè li pou ou, epi li bezwen vanje w, epi li degaje l, li mete yon trik nan vizaj li pou l kapab rive sou ou, koze avè w, menm fè de trik nan vwa li, chanje vwa l, fè anpil repetisyon sou vrè sans li, paske tout bagay sa yo fèt de nos jours. Epi li rive sou ou, e rantre an dyalòg ansanm avèk ou, vin soti yon bon zanmi pou ou, oubyen nou tounen, nou renmen, ou menm w ap konnen se yon nouvo fanm, e poutan, e se menm ex ou a, kounye a sa w tande moun nan bezwen viktim ou, li viktim ou. E tou sa toujou gen lòt politik ki pa politik fanm a gason, epi moun nan ka bezwen elimine w, li pase nan tout koulwa sa yo pou l elimine w tou. Ke w te fi, ke w te gason, yon moun de nos jours, si moun nan bezwen elimine w, gen anpil trik, li pa bezwen peye moun lajan pou fè pou li, pou rive sou ou, li pa bezwen peye moun fè misyon pou li. Li menm si l vle, li ka rive sou ou an granmoun, avèk anpil teknik, li viktim ou, li menm sèl ak Bondye ki konnen. Tou senpleman, mezanmi, jodi an, mwen pote videyo sa pou nou, pou m di nou, fèt atansyon de jou an jou, fèt atansyon, paske mond lan vin tèlman pyeje. Ce sont des choses, lè ou wè yo ki pa ka pa epate w, ki pa ka pa etone w. Gade jan l fin makiye, kounye a l foure yon perik nan tèt li. Li foure yon perik nan tèt li ki pral vin fè l sòti yon fanm reyèl. Epi poutan, po vizaj sa w ap gade la, se pa janm po kò li ditou. Mezanmi, an nou fè atansyon chak jou, se te zanmi nou, se te zanmi nou, Blue Djini P. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou, epi pataje videyo pou nou. Ok, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.